La, e telespektatè, nou nan espas art kote ke LK ap travay, ki se yon atis pent k ap evolye Gwo Mòn. E LK, nou kontan prezan nan atelye travay ou la, kòman w ye? E mwen salye tout moun. E mwen salye manman m tou, ki se yon gran sipò pou mwen, manadjè m osi. Mwen salye kèk zanmi m ki toujou la pou mwen kòm konseye m. Bon, m pa bezwen menm site, si m ap pran kèk, m ka di Bebito, Lebyen, tout sa yo ki nan antouraj mwen e ki nan domèn nan tou. E mwen kontan dèske jodi a, ou menm etanke yon medya, Herbens, vin fè ti pale sa avè m, vin dekouvri zèv mwen yo. Ya, ann gade, mwen wè ke w ap travay la, byen antandi mwen wè gen kèk tablo ki deja fèt oubyen ki deja ap reyalize. E anvan nou parèt sou kesyon èv sa yo w ap fè la, èske w kapab fè yon ti prezante w ansanm avèk piblik la? Bon, nòmalman, non pa m se Louis Cavenzi. Sou rezo sosyal la, yo konnen m sou non Louis Cavenzi Haïti a Révolution. Mwen se yon atis, jan m di l la, revolisyonè. Men, m fè revolisyon m nan atravè de penti m yo. Mwen gen 24 an, m ap viv Gwo Mòn, lakay mwen. E m ap travay nan penti. Anfèt, mwen fè penti depi 2008, m ap fè penti. M ap fè za, za plastik. E mwen tèmine etid klasik mwen, mwen nan fakilte. An gwo se tout sa m te ka di de mwen. Depi kilè ou tonbe pou sa ki rele art plastik la byen antandi kòm se ladan l w ap travay? Bon, se yon lanmou. Depi lè m nan sizyèm ane, m ap eseye fè ti desen. E anfèt, senkyèm ane pou pi devan, mwen sonje mwen te konn eseye fè ti desen alepòk, ou konn elèv kay frè, toujou, si w pa, anfèt, si w pa konn jwe foutbòl, kanmenm ou konn fè desen, elèv kay frè, men sa ki te pouse m renmen fè desen, M sonje alepòk m t ap gade yon fim kote ke yon aktè ki t ap desine madanm li. Epi waw! M te santi gen, anfèt, sa rive sou mwen, gen yon lanmou. Epi m te toujou ap fè ti flè, fè ti desen, ekri ti orè nan kaye. Epi lè m fin desann sètifika, m vin al nan yon lekòl ki rele EPDL, se la a m pral kòmanse manyen penti, m pral kòmanse vin agrandi rèv mwen ak lanmou m te gen pou penti. Ok, e mwen gade kèk tablo ou deja fè la. Èske sa yo se konsa konsa ou nèk fè tablo sa yo ou di mwens se kèlke pa ou retwouve imaj sa yo epi ou repwodui yo? E bon, nòmalman m ap travay sou yon sèn nan moman sa e ki se Vèvè Lokal e m vle moutre moun yo vrèman enpòtans vèvè yo. Toudabò, nou konnen nou se nwa, anfèt, nou se Ayisyen, nou se desandan Afriken. Alò, m p ap di obligasyon ou dwe sa, men konsa tou, m pa di tou ou pa dwe sa. Sof sa m konnen, e depi se Ayisyen ou ye, si n ap antre nan endepandans nou, w ap gen yon ide e w ap gen yon ti amou tou piti pou sa ki konsène vodou a. E anpil moun ap gade travay mwen yo, dèfwa lè m poste yo, ap di, a! LK, ou se yon bòkò, ou pa ka di ou pa konn anyen nan mistik, this that. Yo toujou ap di sa. Men an reyalite, mwen li, mwen gade, e imaj yo, yo repwodui devan m, yo pa repwodui an stil atistik. Men mwen menm, anfèt, e granpapa m tou se yon sanba vodou. Li konn trase kèk imaj vèvè atravè seremoni devan m. Epi m chwazi pran yo, m mete yo an stil zèv atistik. Ok, èske n kapab di se ti èv granpapa w ap swiv e sitou nan sa ki gen pou ansanm avèk kesyon mistik? Èske n ka di yon bagay konsa? Bon, m pa ka di m ap swiv zèv granpapa m, paske granpapa m pa t repwodui yo deja etanke yon atis. Dayè, li pa yon atis, men, jan granmoun yo konn ap di l, pami avèg, lè bòy son wa, e li menm li te gen ti ide a nan trase yo avèk lacho, avèk farin. Men mwen menm, chak lè m wè l trase yo, anfèt, etanke m nan mouvman revolisyon an, m renmen, sitou m s on nèg ki trè renmen vodou, m renmen sèn sa, m renmen al gade. Epi a chak fwa lè yo trase yo, m toujou ap mande papa, granpapa m, kisa sa ye? Ki stil vèvè sa ye? E kisa, anfèt, kisa l reprezante? Epi l toujou ap di m, jan l ap ban m istwa a, kèt, yo rive sou mwen. Epi m di, bon, e gen kèk moun ki konn ap gade yo, sitou e pwotestan yo, avèk kèk lòt moun ki atravè lòt relijyon yo konn ap di, e bon, moun k ap trase bagay sa, bon, e vye grimas sa w ap fè, non. Mwen menm m te vin di, bon, m pral chwazi ba yo yon valè, kote ke a chak fwa lè m poste yo, bay esplikasyon de yo, pale de yo, e fè yo santi vrèman se kilti nou yo ye. Ok, e ann eseye, kòm n ap pale de vèvè, sa s on koleksyon kanmenm w ap prepare? Wi, sa s on koleksyon, travay sou li. Pami tablo sa, gen 4 tablo la, gen 2 ki sanse fini, genyen sa ki anfas nou la, ki an kou, kòm ou sot di nou sa, epi gen youn la ou fenk ap travay sou li la. Tablo sa w ap travay sou li la, se ki vèvè w ap trase la e kisa vèvè sa li menm li sinifye e ki eksplikasyon w kapab bay sou li? Bon, e vèvè sa se, anfèt, jan moun yo konn ap di, tout vèvè se reprezantan e senbolik yon dyab, jan sa, jan yo konn di l la. Anfèt, le pli souvan moun ki pa konnen yo tou, e nou pa pral di, nou pa pral di moun ki medyòk nan sa. Anfèt, moun ki pa konnen yo vrèman, konn ap di se dyab. Vèvè sa rele gran bra. E pou n entèprete sa yo di a, wi se vèvè ki reprezante yon dyab vrèman. E se gran bra, m panse, e men li gen yon figi jewometrik nan li, li gen anpil figi jewometrik nan li. E sitou, bon, kòm yo poko fini, yo poko gen penti nan yo vrèman, e se kreyon yo ye. N ap gade la, e ki gen yon sin. Si w ap eseye pran l tèt anba, w ap di se yon kè. Men si w ap pran l soti anba, anlè pou w desann, w ap di se yon, anfèt, se yon piramid. E w ap wè pati sa yo ki reprezante, anfèt, kèk grenn ze, ak kèk grenn je nan vèvè yo. Sa e deplame. Men se, anfèt, se yon vèvè tou e k ap mande jistis. Anfèt, se nan kad sa, anfèt, m te chwazi repwodui vèvè sa. Ok. E isit sa, sa n ap gade la, ki devan nou la, kisa w kapab bay eksplikasyon pou moun ki pa nan monn sa? Bon, e vèvè sa n ap gade a, ki se, anfèt, reprezantan Agawou. E mwen soti vèvè sa, e majorite vèvè m yo, m soti yo tou pa rapò a mwa yo. Vèvè sa, vèvè sila m soti l yè, yè li fini ki se premye dawout. E Agawou a li menm, li mache nan mwa sa anpil. E yo konn souvan itilize l pou ekspedisyon, pou ekspedisyon, yo konn itilize l tou e pou tranblemandetè. Anfèt, se sa ki pou misyon l tou. E w ap wè mwa sa tou, se yon mwa tou ou souvan jwenn anpil kout loray, anpil kout eklè. E se nan lide sa a m te chwazi soti Agawou a, premye out. Men anndan vèvè m yo, w ap wè gen yon pakèt bèl ti koulè ki, anfèt, ki fèt sou yo, ki atravè tablo. Anndan menm koneksyon vèvè lokal la, m tou ap pale de koulè lokal tou. Ok. Èske koulè yo, yo menm yo sinifye yon bagay pou ou? E wi, e se koulè yo menm. W ap wè Agawou a se koulè prefere l, se ble marin e blan. Si w ap wè, w ap wè baz tablo a fèt avèk koulè ble marin. Epi w ap wè kad vèvè a menm, desen ki sou tablo a, fèt avèk koulè blan. Pa etonan ke m nyanse l avèk kèk lòt ti koulè, jis pou ka fè pale de koulè lokal la ki anndan vèvè a tou. Ok. E gon lòt tablo nan fon an la, ki ka mete l konsa pou gen moun ki wè l. E lòt tablo sa, kisa ou ka bay an tèm de eksplikasyon pou moun ki toujou pa nan monn sa? Bon, e sa se Ogou Feray. E Ogou Feray, koulè li se ble e wouj. Se yon vèvè e de fè, yon vèvè dife tou. M panse e manifestan yo konn souvan itilize l nan kad manifestasyon, lè y ap revòlte pou yon bagay. E w ap wè tou, menm yon moun ki nan prizon, anfèt ki anvi libere pa yon, anfèt kòman m te ka di sa, e yon moun ki anvi libere pa yon evazyon, konn souvan itilize vèvè sa a, konn sa a pitit Ogou Feray li ye, li ka evade fasil, se yon vèvè tou ki ka kraze fè, ki ka kraze brize, jis pou moun sa evade. Ok, apre sa, nou genyen e lòt tablo sa, nou p ap twò rete sou li, e kòm ou di ou menm ou fè soti tablo yo se pa mwa e oubyen pa sezon. E tablo sa a se kilè w konte pou fini l? E bon, m panse fini lòt tablo sa e nan mwa ki pral mande pou l soti. Anfèt, nan mwa ou pral wè ke Èzili a mache menm. Anfèt, sa se. Donk sa se yon tablo ki gen pou ansanm avèk Èzili? Èzili. Ok. E di nou non, èske se sèlman, e, kòman m te ka di sa, èske se sèlman sou tablo ou fè a plastik, e èske se sèlman sa ou fè, ki lòt sa ke ou menm ou fè nan art la toujou, m ap gade yon mawo sou ou la, ki gen yon bèl dizay, èske se zèv pa w oubyen se yon lòt konfrè w ki fè sa? E nòmalman sa e zèv pa m. Sa se zèv pa mwen. E mwen travay sou zèv sa yo anpil, ki se afwo. Se yon stil afwo, stil mawon afriken yo. Anfèt, pou pi presize pou kèk lòt moun. E wi, se zèv mwen. E atravè za plastik la, mwen fè anpil bagay. E mwen fè anpil bagay. Bon, souvan, mwen ekri. Mwen dizay, mwen fè pòtrè tou. Men, yo tout gen tandans yo. Kòman m te ka di yo tout gen tandans yo? E m panse, kèk tan a plastik la pran kou, mache atistik la pran kou, e vin gen kèk atis ki soufri pa rapò a sa. E sitou atravè sa k ap pase nan peyi nou, mwen menm se yonn nan yo. M sonje lè m nan atelye, e ki se tablo sèlman m te konn fè jis pou m viv. Tankou lè blan yo vini, vann avèk touris, men vin, bon, peyi vin lòk, ensekirite, touris pa antre. Oke, gen kèk atis ki vin chanje faz. Genyen ki vin, m te ka di w ki tounen bòs pent, ki vin chwazi pentire, se li yo jwenn tou, nou pa ka twò kritike sa. Gen nan yo tou ki vin chwazi pran direksyon di y ap ekri nan lari, ki bay tablo, ki bay tablo a yon ti, bon m te ka di vag kanmenm, paske gen plizyè atis m ap pale avè yo ki di a, mwen menm m bay vag, paske tablo pa vann, bagay, m pa ka achte penti, paske penti chè, m pa kab achte penti, epi pou m pa ka vann zèv mwen. Men mwen menm, m pa vrèman gade sou sa. M gade sou lanmou m gen pou penti, e lanmou m gen pou za. M toujou fokis, toujou ap travay, paske se la, anfèt, se la m ka retwouve m vrèman. E la k ka pase strès mwen. M pa pral gade de konjonkti peyi a, de sa k ap pase, ki pa bon nan peyi a, jis pou m travay non. E le pli souvan tou ou konnen yon atis, depi w pa travay sè ke nan tout sa w fè, nan tout domèn e ou postile nan li, depi w pa travay ou vin pèdi pratik, ou vin pa an sipè fòm. Menm yon jwè k ap jwe foutbòl, w ap wè fò l toujou antrene, menm si pa gen chanpyona, fò l jwe, jis pou l ka toujou kenbe fòm li. E se de menm pou penti a, kanmenm, lè w chita lakay ou, fò w toujou ap fè ti desen, fò w toujou ap manyen penti, jis pou touch yo ka toujou la, pou ide yo ka. E se tout tan w ap manyen penti, ide yo vin ap ogmante e w ap kenbe menm rit la tou. Ok. E mwen wè w fè yon gwo rale sou kesyon art la e m pa menm bezwen mande w ankò e èske se lekòl ou t ale pou te aprann li e piske ou pale de fòmasyon nan sa ke ou sot di la. Bon. E mwen pa al nan fakilte pou sa. E m sonje lè m te fin tèmine etid mwen, m te anvi al nan ENATS, ki se yonn nan pi gwo lekòl za ke Ayiti konnen. Men mwen menm, atravè ensekirite, m se yon nèg, m p ap di m pè, e m p ap di m se yon nèg ki pridan twòp tou. M se yon nèg ki lè m nan kapital la, ki strese. Paske m pa ka viv kote ki cho. M pa ka viv nan leve kouri, kote ke chak jou pou tande m nan yon kouri, pou tande, waw, lè m anvi travay, m ap panse avèk deyò a, m vin pa ka chache yon enspirasyon vrèman pou m repwodui atravè tablo m yo. M vin pa ale nan ENATS. Men, odebi lè m ap leve, m te chwazi al nan yon lekòl ki te gen penti nan li, ki se EPDL, Lekòl Pwofesyonèl Denise Lequier. Anfèt, se la m te chwazi, apre m te fin fè sètifika, m te chwazi ale jis pou m te ka kontinye sou a plastik la. Men pa kont, m gen diplòm nan li, paske m sonje m konpoze nan li an nevyèm, nan INFP, m gen diplòm pou sa. M pa pral gade de diplòm nan, men se pa sa m te swete. M te swete al nan ENATS, jan tout lòt atis ki gran nan domèn nan, kòm yon nèg kon Izarak, kòm kèk lòt nèg nou pa fè, anfèt, nou pa fè etalaj twòp sou yo, ki nan domèn nan tou. Men konsa tou, m p ap chwazi di se yon bagay m leve m fè pa woutin, non. M te gen don an, bon, kòm m te gen ide a, m p ap di don, m te gen ide a, men m te vin fè yon ti al devlope ide a nan yon lekòl ki pa t twò fin fini avèk mouvan za, men kanmenm m te fè yon bon 3 ane, anfèt ki se twazyèm ane nan li, e kòm ENAT se 4 an, m te gen lide al nan li vrèman. E konjonkti peyi a, jan n ap gade sa yo, vin koz m pa ka ale vrèman. Men m gen pwojè, toutfwa ke m ta kite peyi m oubyen m ta jwenn yon posiblite pou m al nan ENAT, si peyi m vin yon ti jan plizoumwen tou, pou m al kontinye etid mwen sou za paske m panse fè za pou tout rès vi m. Ok. E mentenan, èske ou pèsonèlman ou twouve e lè difikilte oudimwens ki pi gran satisfaksyon ke ou retwouve nan domèn sa, nan branch ou? Bon, e m twouve anpil ti difikilte, ki pa twò etone m tou, paske m konnen nan vi a, e a dèfwa fò, anfèt fò w pa twò panse w ka ere, sitou yon nèg k ap batay, ki gen yon rèv, bagay yo toujou parèt enpe difisil pou ou. La kounye a se ou k pral gade kòman ou pral bay tèt ou yon misyon pou simonte sa yo. Wi mwen twouve anpil difikilte paske m chonje e alepòk pou m fè yon grenn tablo kote ke bagay yo pa t twò fasil. Lè pou achte penti e sitou paran k ap ba ou alepòk, waw! Bagay yo pou achte penso tou, yon grenn penso, se bagay ki si chè, sitou lè w ap gade e anfèt. Lè w ap gade stil penso sa yo, se pa penso ou jwenn sou mache a, kote ke ou ka jwenn sa, ki se penso pit. E lè w ap gade stil liner sa yo, penso sa yo, anfèt se bagay, se bagay ki, anfèt yo vann an ameriken vrèman. E ou konnen, ak atravè difikilte, ou pa gen lòt resous. Anfèt pi gwo bagay ke yon atis ka soufri de li, ki se resous, e w ap pran penti sa yo tou. Penti tib yo. Anfèt, penti sa yo, yo vann chè. Gen nan yo, gen nan yo grenn inite, kòm m te ka di sa, ap vann 7 dola ameriken. E pou gen tout gam koulè yo, se vre ke lòt penti mamit yo, m konn souvan itilize yo pou m met baz. Paske ou pa ka met baz avè yo vrèman. Sa fè m di w pa ka met baz avè yo. Lè w ap gade kantite yo, e yo chè, ou vin oblije vrèman itilize lòt penti. Men pou itilize lòt penti pou met baz, s on lòt kòb ankò. E nan peyi a, m pa ka di nèg ki gen rèv yo pa ka jwenn kòb fasil, non. M p ap di sa, se tout moun k ap soufri de sa, de kòb. Vin pa ka jwenn kòb. E lè ou resi jwenn ti kòb la pou al achte yo, ou oblije nan moute Okap, paske Gwo Mòn pa gen endistri ki vann yo vrèman. E menm si w ta di bon, m ap fè kreyon sou papye, fò w jwenn gam kreyon ki bon, fò w oblije moute lavil la kanmenm, w al achte yo, lè w ap kontwole pakou yo, e nan pakou yo fò w manje, fò w bwè. Waw, sa konn parèt enpe difisil. Men, e sa m te ka di kòm dousè, kòm e satisfaksyon ke m resevwa nan penti a tou, se lè m fè yon tablo, alepòk, e bon, se pou kòb vrèman nou t ap goumen, se vre ke nou gon lanmou pou sa, e gen lanmou an, fin met lanmou an sou yon tablo, waw, tout moun ap di, a se bèl, se bèl, e ou menm tou, ou p ap grangou, ou p ap gen bezwen. Ou p ap wè sa w gen bezwen vrèman, w ap wè se pou achte yon mamit penti, se pou achte penso, fò w toujou gen sa, se yo k zam ou. Alepòk, te konn gen yon bagay nan atelye m ki se konpetisyon. E lè Mèt Benwa, anfèt, moun sa m site non l lan se yon gran, Mèt Benwa. E lè Mèt Benwa di, a mesye, Pral gen blan wi, fò nou travay. Ou vin jwenn tout nèg ap pouch, pouch, ap kif kif nan tablo. Men tablo te konn vann selon bote yo. Lè w gade wè, pa egzanp, 15 grenn tablo parèt devan w blan, se pa w la w chwazi, a, ou santi vrèman, ou kontan. Non sèlman ou kontan pou ti kòb la, e ou kontan tou dèske ou santi w ap byen pase. Tablo yo ap vann pa rapò a tout tablo ki gen nan atelye yo, se pa w la k chwazi, ki gen yon bote ki rive sou moun nan, waw! Ou santi w satisfè kanmenm. Ok, ann gade sa e nou pral fini. E tablo sa, pa egzanp, si yon moun ta bezwen yon tablo konsa, si yon moun ta bezwen yon tablo konsa, e si w t ap vann li, konbyen kòb ou t ap vann yon tablo konsa? Bon, e yon zèv da, yon zèv atistik pa gen pri vrèman. Tou depan de jan tablo a rive sou moun nan. E gen yon bagay yo rele vente aux enchères, konsa ou ka rive ou di, a, tablo sa m ap vann li 10 goud. Pa rapò a tandans yo. Epi lè w rive yon kote gen yon lòt moun ki di, a, m ap ba w 1 milyon pou tablo sa. E yon zèv da pa gen pri vrèman. Sa ka toujou rive, e ou jwenn yon pri ki ka reponn a bezwen w e ke ou ka satisfè de li tou, ke ou te swete jwenn tou, ou vann li. Men yon zèv da pa gen pri. Ok. Èske se ou menm ki konn di moun nan konbyen kòb pou l ba ou pou tablo lè w ap vann oubyen se moun nan ki ba ou yon kantite kòb? E bon, lè m potko gen yon twò gwo esperyans nan domèn nan, M te konn fè tablo, m te konn plis fè peyizaj. M pa t, men m te toujou gen kouran literè a nan tèt mwen. E m te konn vann yon ti grenn peyizaj, men m pa t konn vann avèk Ayisyen prèske. Paske m pa ka di se valè tablo, penti yo pa konnen, petèt tou sa ka pa enterese yo vrèman. E m konn souvan jwenn moun tou ki konn di, a, olye m achte yon tablo, pito m achte yon sak diri met lakay mwen. Alò m pa ka kont yo. Men, m konn souvan vann peyizaj avèk blan. M konn fin fè yon bèl peyizaj, epi pa egzanp, m pran yon ti tep, m mete 100 dola sou li. M met 100 dola US sou li, epi blan an gen dwa vini nan negosyasyon, li di, a, m ba w 80, a, m ba w 200. Konsa tou, li ka, selon jan w wè l, li enterese de tablo a, ou ka di, si w pa t gentan met tep sou li, ou ka di, bon, tablo sa vann 200. Li ka di w, a, m ap ba w 150, m ap ba w 100. Epi, sa pral depan de pri k ap, ki parèt satisfezan pou ou a, epi ou vann li. Ok, e si toutfwa yon moun ta vle kontakte w, kòman li kapab li rive fè sa atravè videyo sa? E yon moun ka kontakte m sou Facebook e sou Instagram, WhatsApp mwen tou ki se nimewo li ki se 46 20 70 50, 46 20 70 50, konsa tou si moun nan pa use WhatsApp E li ka jis rele m sou Natcom, kòm yon rezo m wè le pli souvan moun yo plis itilize sitou an Ayiti. Nimewo li se 35 58 73 57. Se konsa. E Gavendier, e nou te kontan fè ti pale sa ansanm avèk ou sou reyalizasyon ke ou menm w ap fè. Men apa de koleksyon sa a w ap travay ki se Vèvè Vèvè lokal. Ki lòt koleksyon ankò ou gen ke ou pral travay sou li ou di mwens petèt ou te deja travay sou yo ke w pa konnen? E koneksyon m yo, yo anpil. Menm nan moman sa a w ap jwenn mwen pa dòmi, paske m ap ekri sou vèvè lokal la, men m gen koneksyon ki te gentan ekri deja. E m gen yon koneksyon ki te ekri avan sa, m panse, anfèt tout moun te panse se li k ap soti tou, sitou atravè tèks mwen yo, m ekri tou. M se yon atis literè tou, m ekri. Men anpil moun, anpil zanmi m ki konn ap wè tablo m yo, paske anvan m fè yon tablo m ekri l, m ekri sou li, m ekri ide yo, tandans yo. E m gen yon koneksyon ki se Haïti de nos jours, ki te gitan ekri pou m te soti avan vèvè lokal la, men m gen yon grenn tablo ki soti sou li, ki se Matisan, tit li se Matisan menm, li rele. E dezyèm grenn tablo ki se Kriminalite, ki sou menm koneksyon an. E w ap jwenn anndan koneksyon sa a tou, li gen, anfèt li te vin parèt yon twoub mantal pou mwen paske li te gen de tandans. Sitou w ap jwenn premye grenn tablo ki t ap soti a ki se kriminalite a, li te gen tandans tou sa k ap pase atravè lemond, men ki te vin fè m santi m deyò de koneksyon m ap travay la ki se Ayiti de nos jours a. Men, m panse anpil moun ap tann li, paske se sa k ap pase nan peyi nou ki andedan koneksyon sa, anpil moun, anpil zanmi m ap di m, a, Kamendi, fò w ekspoze, e sitou vèvè lokal la, n ap tann li. Men nou p ap janm bliye ke ou te fè nou pwomèt, ou te fè nou yon gwo pwomès ki se Ayiti de nos jours a k ap soti. Nou pa janm tande w, sa k pase? Se mwen menm k ap di moun yo, bon, fè yon ti tann. E m wè moun yo enterese plis sou vèvè lokal la nan moman sa yo, paske yo pa gentan dekouvri dezyèm grenn tablo sou Ayiti de nos jours a. Pran ti pasyans, ban m soti vèvè lokal la epi m ap retounen sou rès koneksyon yo. Ekspozisyon sa w ap fèt kilè Gavendy pou l fini? E bon, e mwen panse ekspoze nan moman lekòl la. Mwen panse ekspoze nan moman lekòl ouvri e nan yon 2 mwa. M te ka di 2 mwa lekòl, m chwazi fè yon ekspozisyon. Men gen anpil moun ki t ap di m, a, Kamendi, fè ekspozisyon an Gonayiv, souvan gen fwa Gonayiv. Fè l Gonayiv pito, m responsab sa, m responsab deplasman yo, frè yo, tout sa yo. Non, m pa al gade sou yon ekspozisyon m ap fè pou m vann yon grenn tablo. Sa ka toujou rive m vann yon grenn tablo, ok. M vann li, men m di, bon, ban m tann yon moman ki favorab pou sa, e yon moman kote ke pèp la ap bezwen sa, y ap bezwen kèk ti, kote ke lè gen kèk ti aktivite kiltirèl nan vil la, e m chwazi fè ekspozisyon m nan mwen menm. Ok. E Gavendy, nou te kontan ti bat bouch an sila. E m espere ke moun ki pral gade videyo sa, e moun ki pral tande tou ap gen posiblite pou kapab kontakte w. E m swete ke ou menm ou briye jan ou swete sa ou menm. Ah bon, mèsi Izma, mèsi, mwen menm tou, m te vrèman kontan. E m vrèman apresye travay w ap fè a, kote ke w ap dekouvri kèk talan ki kache Gwo Mòn, e ki, m te ka di, ke kèk grenn ki ta vle leve, men pikan lavi toufe yo, jan pawòl la te di. E m kontan travay ou a, m swete w kontinye. E anfèt, se yon bèl travay. Anpil, nou pèdi anpil jèn Gwo Mòn ki gen anpil talan, men ki mouri, ki se apre yo fin mouri, moun ap di kèt, moun sa, li te gen talan, men ki nan moman yo t ap viv, ki pa t jwenn respè a vre, anfèt, ki pa t jwenn opòtinite pou te jwi talan yo vre. Anfèt, m di w mèsi e m di tout moun, tout moun ki apresye zèv mwen yo, ki apresye m tou, m p ap janm sispann renmen yo. E m ap toujou la, m ap toujou travay, m ap toujou fè kè yo kontan tou. Menm si m konnen y ap tann, yo pa ka tann, men kanmenm m ap toujou la pou yo.